Zafè Retwo ap salye nou pou l di nou kòman nou ye. Jodi a m vin pale nou de yon gwoup ki fè non l nan biznis mizik ayisyèn nan, ki se DP Express. DP Express pran nesans an 1976, se yon pwolonjman de Difisil de Petyonvil, kote nou jwenn D a pou Difisil epi P a pou Petyonvil epi yo ajoute Express dèyè l. Premye albòm yo sòti lan menm ane 76 sa ki se Pa Pran Kontak, kòm chantè Hervé Bleuus alyas Boulou, ki se te yon ekselan chantè. Aprè Pa Pran Kontak, yo sòti Pale Pale w an 77, Zafè w an 78, epi an 79 yo sòti DP Express katriyèm volim. E se konsa gen yon chantè ki pral rantre e ki pral make gwoup sa, non li se Emmanuel Jean Baptiste alyas Ti Manno. Ebyen sou albòm sa, misye pral chante 3 mizik ki se Men Zen, Reyalite, DP Fever sou tit Anraje. An 1980, David senkyèm albòm. Lè sa nou vin jwenn yon Ti Manno kòm sèl lead vokal sou albòm sa paske Hervé te gentan kite. Pandan djaz la ap kraze tout kote, nan kanaval menm se pa pale, epi se konsa nan yon bal, Ti Manno pral anonse piblik la ke yo pa gen dwa janm wè l devan gwoup sa ankò paske kounye la l deside pou l al fòme pwòp band pa l. Men fòk mwen di w tou te gen anpil tansyon andedan djaz la ant misye ak lòt chantè yo e kèlke mizisyen. An palan de Ti Manno, fon ti pale nou de eksperyans ou akote Ti Manno. Monchè, le kòmansman, mwen te panse ke m t ap jwenn yon Hervé Bleuus lan misye. Misye kòmanse chanje. Te gen yon mizik ke m te konn chante an duo avèk Hervé. Se la m kòmanse wè chanjman misye. Misye kounye a li pa chante mizik lan avèk mwen ankò, misye kite m pou kont mwen, m ap chante pou kont mwen. Misye te vin santi ke l te vrèman pa alèz. Manno kite DP. Kounye la nou pral jwenn Manno nan Gemini All Stars e se la kalamite misye pral kòmanse. Yo bòykote gwoup la anpil. Kiyès? Nou pa konnen. Mizisyen ap kite, pafwa menm san rezon. Ti Manno sibi anpil bòykotaj, paske youn nan bòykotaj ki pase misye, lè misye vin fè Ti Manno n ap jwe epi premye bagay ki pase misye se lè 5 mizisyen pa vin jwe pou yon sware. Men, Gemini sòti yon bann bèl albòm a siksè, de mizik ki vrèman make sosyete ayisyèn nan, tankou Lajan, Maryaj enterè, Eksplwatasyon. Humm. Men m panse bagay la te plis ke sa nou te ka panse l la ant DP Express ak Ti Manno. Tande yon mizik DP Express sòti sou yon albòm ki rele Baryè, ki te sòti an 1983. Mizik la rele Ase la. E chantè a se Pérès J. Alvarez. Antouka. Bon, fen ane 84 yo, nou te konnen Manno te vin malad, li te lan yon lopital Nouyòk, kote pou yon rezon ou pou yon lòt ke anpil atis te okouran, men yo pa t vin wè l. M renmen nou anpil. Yon sèl bagay ki fè m mal. Non, tann mwen, yon sèl bagay ki fè m mal, se paske m wè nou kenbe mwen. Pa gon atis ayisyen ki chache konn kote m ye. Sa fè m mal. Pa gon atis ayisyen ki chache konn kote m ye. M renmen nou anpil ayisyen. Men, nou pa janm jwenn yon Manno ki pi pwisan ke lè l te lan DP, ni nou pa janm jwenn yon DP ki gen yon chantè ki depase Manno.